Ann fè yon ti refleksyon ansanm de videyo sa. Yon pil moun ki nan yon wout, petèt nan yon vale, yo gon kwa sou do yo ap pote. Ann konpare kwa sa jounen jodi avèk yon pwoblèm, yon chay ke w ap pote, sitou pou kretyen yo. Men misye pa gen kè, kwa a tèlman lou, misye rive pi devan, misye koupe nan kwa a. N ap wè misye kwa a vin pi lejè, misye ap kouri pran devan tout moun ki te devan n yo. Lòt moun yo kenbe kè yo nan vale a, yo ap wè si yo te ka rive avèk destinasyon yo avèk kwa a. Misye santi kwa a tèlman lou pou li toujou, li rive pi devan, kisa l fè? Li rale goyini, li koupe nan 4 pwent kwa a, misye fè kwa a vin tou kout pou l kapab wè si l a rive anvan moun yo. Epi, lè n ap wè tout moun yo ap fòse yo ap trennen pa yo a. Misye rive pi devan yon kote pou kont li anvan, gen yon falèz pou travèse yon kanal, tout moun yo rive. Gon vwa ki di yo, mete kwa a kouche sou tou a pou yo pase sou li. Men malerezman, pa misye a pa kapab paske l vin twò kout. Men sa m vin di w. Gen de pwoblèm w ap andire, gen de traka w ye, pa kouri sot ladann san e pa Bondye k vle. Paske pi devan, se pwoblèm sa k pral fè w travèse pou w kapab janbe enpas ou ye. Sou menm swit videyo a, nou fè yon ti rantre nan retou Legliz Kris la. N ap pran pou ou 1 Tesalonisyen 4 le vèsè 17, Apre mò an Kris yo fin resisite, nou menm vivan yo nou gen pou n transfòme al jwenn Mèt nou. Hum. Nan anndan legliz la, se rad nou y ap wè k ap tonbe, y ap panse disparèt n ap disparèt, men non. Nou pral jwenn Mèt nou. Nan travay la, waw, w ap transfòme. Kote w ye a nan legliz la, w ap preche, depi w fè volonte Mèt la, w ap transfòme. Waw! Ala kriye k pral genyen, ala graj nan dan k pral genyen pou fo pastè yo, fo predikatè yo. Answit, fo kretyen yo, moun ki pran po mouton Kris la mete sou yo epi anndan kè yo se lyon an. M envite w pran Bondye o serye. Paske Labib di pito tè a, syèl la k pase, men pawòl li p ap pase. Anpil moun pral kouri. E sa k bèl la, ou mèt malad pandan w kouche sou kabann lopital, ou pa ka manje, ou pa ka respire, mèt la vini w pral. Gade kijan madanm sa disparèt epi enfimyè ap chache l wi. Mis la ap chache l. Ou mèt sou lawoulèt, ou te mèt pa wè w avèg, pa gen ran sosyal. Ou te mèt rich, gran nèg, malere jan w ye. Hum. Pandan w nan machin nan konsa, ou pral voye je w gade madanm a pitit ou, ou pa wè yo. Waw! W ap etone. Epi se lè sa k pral gen anpil dega, anpil san pral koule. Machin ap pase l rabote. Pandan w nan sal la, pandan madam nan vire, li p ap wè timoun yo. Ouf! Waw! Li etone. Kèt, yon sezisman. Pandan w nan prizon an, se vre, ou te fè lapè ak Kris. Ou inosaman, gade, w ap disparèt. Lòt prizonye yo ap sezi, e menm polisye yo ap sezi. Men sa m vin di w, sa Labib eksplike a, li vrè. Jezi Kris ap tounen. Pran Jezi oserye. Sipòte nan sa w ye a, pou w kapab rejwi de li. Pataje l.